avèk ou menm jodi a. Se pwogram pa w la, Tele Kreyòl, ki vin jwenn ou lakay ou jodi a. Nou ranplase Doktè Lamos ki ta prezante pwogram sa a. Se zanmi w pastè Dieufort Fleurissaint ke w abitye avèk li sou non Kiki. Nou konnen deja, se mwen menm ki aktyèl Chairman Haitian American United, ke nou gen yon pwogram ki trè rich an enfòmasyon. Alò, nou salye tout zanmi k ap swiv patou kote w ye. Pataje enfòmasyon an pou nou menm fè konnen ke Tele Kreyòl li dan lè e nou la pou nou kapab sèvi kominote a. Nou bay Bondye glwa ki ba nou lasante, le mouvement et l'être, ki fè pwovizyon pou nou menm chak maten. E sesi, se gras avèk mizèrikòd li ke mwen menm ansanm avèk ou menm nou pa konsime e nou kapab di bonte li pa janm fini, konpasyon l pa janm tèmine, yo renouvle pou nou menm chak maten, li se yon Bondye ki fidèl. Alò, jodi a la, nou gen yon pwogram ki chaje, ou konnen, nou vle an kèlke sòt remèsye osi tout moun ki te egzèse obligasyon sivik ou paske ou t al vote. Nou kwè sa, paske vòt la deja tèmine e nou si e sèten nou va genyen rezilta yo la, tout kandida ki travay trè di pou sa, se eleksyon preliminè, raplon ke, men sepandan nou genyen lòt eleksyon midterm nan k ap fèt nan mwa de novanm. Nou genyen kèlke envite avèk nou aswè a la, ki pral pale nou la, sitou de sizyèm konferans anyèl ke Haitian Americans United ap òganize se samdi 8 septanm. Alò, n ap fè w konnen ke ou pral gen plis enfòmasyon, men pou pale un peu de istwa, kote konferans la sòti, poukisa konferans la etabli dans l'État de Massachusetts. Nou gen ansanm avèk nou menm former chairman, ansyen chairman Haitian Americans United, se Doktè Nesly Métayer ke n ap akeyi, ke n ap di bonswa. Bonswa, zanmi nou Dieufort, ki se yon pastè, ki osi yon community organizer, ki osi yon espesyalis an taks e finans. Donk nou kontan dèske nou gen pastè Kiki ranplase nou nan kòm chairman HAU. E se avèk sa ke nou prè pou nou fè yon ti pale tou dousman de konferans sa. Alò, pandan ke, m kwè ke pandan ke tout telespektatris, telespektatè ap swiv la, li petèt kamera kapab flache sou yon lòt moun, nou pa vle kite l pase, e sitou sou silans, piske l pral ba nou yon bann detay kòm kowòdonatris, sitou de konferans sa a. N ap di l salye moun k ap gade pwogram nan kounye a, e aprè sa n ap retounen ansanm avèk ou menm, Nesly. Pastè Kiki, avèk tout kominote ayisyen an, nou di ou mèsi dèske jodi a w ap gade nou, w ap tande kisa nou pral di de konferans sa ki pral rive. Non mwen se Marjorie Bernardo Alexandre. Mwen se yon manm de HAU ki travay pou kominote a. Mwen gen plizyè ane ap travay pou kominote a nan tout sòt de òganizasyon. E jodi a, mwen vin pataje enfòmasyon pou sizyèm konferans lan. Mèsi Marjorie. N ap retounen ansanm avèk chairman nou, Doktè Nesly Métayer. Pale nou de istwa konferans sa ke nou gentan rive nan sizyèm ane. Bon, vle nou retounen back pou n di ke konferans lan, istwa kominote ayisyèn nan, son yon imigrasyon ki date de lontan, de 60 yo, e sitou nan ane 80 yo, te gen yon fòs prezans ayisyèn. Li te trè klè ke te gen yon prezans kominote ayisyèn nan nan Boston. E premye konferans lan derape ansanm avèk yon ide ki te vini de fòmè reprezantatif Saint-Fleur, ki te di, bon, nou gen yon kominote ki bò isit la, ki gen fòs, men kòman l te kapab òganize l pou l te kapab pran plas li bò tab tout afè e tout biznis ki gen nan Boston. Donk, premye konferans lan te pati avèk yon ide de, li te prèske yon fòm de assessment, kote te gen anpil lidè de tout branch ki te vin ansanm, epi ki t ap gade ki plas ke nou genyen, e li te fèt nan Reggie Lewis Center. Reggie Lewis Center. Se te yon gwo konferans de tout yon jounen ki te derape sou sa. E efò la te fèt Men l te plis, lè l te fèt la, lè nou t ap chache ki sa ki konkli a la fen de konferans lan, nou pa t gen yon bagay ki tanjib, alò ke te gen anpil gwo efò ki te fèt, te gen workshop ki te fèt, men pa t gen yon dokiman ki te fini kòm yon swivi. Se ensi e ke pandan ke mwen menm mwen t ap dirije yon pwogram de HIV prevansyon, yo te rele REACH 2010, ki te yon kowalisyon dòganizasyon, te gen prè de 7 òganizasyon ayisyèn ladan li, te gen anpil lidè. Alò, si w ap pale de 1980, nou si e sèten, se lè sa te gen tandèm nan kesyon de HIV, stigma ki te egziste ant Ayisyen. Nou kwè ke sa te pale anpil. M te konn kanpe pou fè manifestasyon, m te toujou, ke lapli ap tonbe, ke solèy, ke snow, an avèk ti pankad la nan devan City Hall pou n kanpe kont tout bagay sa yo te gen nan 80 yo. Enben, m byen kontan nou retounen sou sa, se paske ou pa gade tout bagay avèk yon je de defisi. Paske nan pwoblèm ki te genyen, nan maras ki te genyen, nan mobilizasyon ki te genyen, men HIV mobilizasyon ki te yon estrikti ki vin ede nou pouse òganizasyon yo. Se nan sans sa ke Center for Community Health Education and Research, ke Doktè Eustache Jean-Louis te dirije, te gen yon grant, yon gwo grant de Center for Disease Control, ki te yon major grant, kote ke nou te gen yon kowalisyon de 6, 7 òganizasyon ki ladan l, k ap gade kòman nou te kapab ale e kowòdone efò nou pou nou kapab e diminye HIV anndan kominote a. Men pandan ke n ap fè travay sa a pou HIV, nou gon mobilizasyon de fòs ki fèt, epi yo di, bon, nou ka fè plis ke HIV. E se la ke yo te mete tèt yo ansanm, yo te rele The Future Search Conference, le futur de òganizasyon ayisyèn yo nan Boston. Monchè, nou te fè yon dezyèm konferans lan te fèt nan UMass Boston, kote ke te gen prè de 100 lidè ayisyen de tout jan. Alò, jan l te fèt, li te òganize pou te gen sektè relijye reprezante, sektè edikasyon reprezante, sektè biznis reprezante, tout gran sektè yo te rankontre ansanm. Sektè medya te trè fò. Medya ayisyen, kounye a, anpil moun kapab konprann ke medya se gen gwo fòs li isit nan Boston. Men nan epòk sa a, m kapab di w medya te fò. Te men fò tout bon. Medya te nan plas li. Te gen HAMAM lè sa a, te gen HAMAM, Asosyasyon dè Medya Ayisyen de Network, egzakteman. Donk, konferans sa a ki te gen 100 moun ladan l, te dire 2 jou. 2 jou. Yon premye jou kote nou fè yon sòt de assessment de kominote a, epi dezyèm jou a pou kapab etabli yon plan d'action. Ebyen, apati de konferans sa a, te gen yon dokiman ki soti, e ki pibliye, donk pou moun ki anvi tande l, kapab ale chache li. E ladan li te gen 4 gwo bagay ki te soti ladan l. Premye bagay ki te, bon, m pa ka di yo nan òd, nan pa òd, men yo te vle kreye yon centre culturel haïtien, paske yo di ke gen nesesite pou gen yon prezans ayisyèn o nivo de art e de kowòdinasyon pou ke timoun yo lè y ap leve, paske nou panse gen yon diskoneksyon ansanm avèk jenerasyon ansyèn nan, avèk jenerasyon k ap vini an, centre culturel haïtien an t ap la pou te kapab fè fè pon an. Fè pon sa. Epi osi pou fè pwomosyon kilti ayisyèn. Nou te osi prevwa la kreyasyon d'un credit union. Credit union. Yo di ke Ayisyen ap bay lajan nan toupatou, epi yo fè l an fòs. Èske gen posibilite nou te kapab kreye on, m pa konn kòman yo di sa an kreyòl, credit union, on kooperativ, on fòm de kooperativ bankè, on kooperativ bankè. Fè pati de devlopman ekonomik. Egzakteman. Lè on moun bezwen on pwoblèm, ou bezwen on car loan, ou bezwen on oto, on ipotèk, prè, on prè ipotekè, ou ka ale ladan li. Oubyen si ou vle fè epay, ou vle fè epay, ou kapab fè ladan. E twazyèm bagay ki te genyen, e ki te vini osi de HAMAM nan, yo te vle kreye on stasyon de radyo ayisyen anndan Massachusetts, avèk koleksyon tout lè yo, kote moun yo di, olye ke nou lwe lè bò isit, bò lòt bò, nou te kapab gon plas kote ke nou fè li. E gon katriyèm bagay ki sanse chape m la, m pa konn si l ap tounen bak. E m pa sonje l trè byen. Alò, ou pale m se kreyasyon de yon sant kiltirèl, sitou pou pwomote kilti e lese yon eritaj ayisyen pa bò isi. E dezyèm nan, se pèmèt ke nou ta kapab genyen yon bank ki apateni avèk Ayisyen, an fòm de Kredi Inyon pou devlopman ekonomik kominote ayisyèn nan. Epi se twazyèmman pou ta ka gen yon stasyon de radyo difizyon ki pwòp avèk Ayisyen, ki legal, byen antandi, ki pwòp avèk Ayisyen. Egzakteman. Epi ki retwouve tout stasyon yo. E te gen yon mobilizasyon ki te fèt trè trè fòt. E aprè konferans sa, gen ansanm de travay ki fèt pou gade, kòmanse gade ki wout n ap fè, kòman ke bagay yo pral fèt, etabli, eksetera. Gen yon estrikti ki te etabli an plas. Men, malerezman, kòm sa k toujou rive a tout gwo grant federal, ou konprann, grant la vini, fini, fini. Epi, tout moun ki te nan pwosesis la, dayè, mwen menm mwen te reprezante HAU, men osi m te reprezante kowalisyon an an menm tan, e tout moun yo kòmanse deplase, epi bawòl la desann. Donk, nou fè 2 zan ankò anvan nou vin retwouve nou ansanm ankò. Nou di, bon, nou pa ka kite travay sa a pase e pou nou pa mete l ansanm. Se lè sa kounye a HAU vin pran an chaj. Paske avan se te kowalisyon, se dabò nou te reprezante Saint-Fleur, epi kounye a Center for Community Education avèk Rich 2010. Bon, HAU vin pran an chaj apati de twazyèm konferans lan. Li di, bon, nou pa ka fin fè yon travay konsa, kote ke tout moun konprann gen nesesite pou kapab mete kominote a djanm, epi pou nou fè travay sa pou nou kite l tonbe. Donk, HAU vin fè twazyèm, katriyèm, senkyèm e sizyèm ki pral vin tonbe a sizyèm konferans lan. Alò, m ap mande, Doktè Nesly, èske nou pa t pale de edikasyon, de ansèyman an doub lang, paske kominote ayisyèn nan te fò anpil, e sitou te gen yon lit pou pèmèt ke nou te kapab etabli sitou lang nan. A vrè di, te gen de. Nan aspè edikasyon an, se te sitou yon aspè de advocacy. Se pa ke nou pral kreye yo, men nou oblije fè yon prezans pou nou di kounye a, make sure ke sitou nan Boston, ke vwa ayisyen tande, ke nou mande moun yo pou yo anboche ayisyen, pou gen kreye pwogram yo, èske sa vle di? Se sitou yon aspè de advocacy, alò ke lòt yo, se bagay ke nou t ap kreye. O nivo de advocacy a, nou te arive reyèlman, nou arive kreye sa, kreye fòs sa. Donk, si ou kapab remake kounye a la, bon, anpil kapab moun ap di, bon, kisa k rive apre de konferans sa yo, Ok. E kòman nou ye? Alò, avan ke pou vin pale kounye a la, apre 4, senkyèm, pou n rive nan sizyèm nan, n ap pran yon poz, epi n ap retounen toutalè. konpatriyòt ayisyen, se toujou pwogram pa w la ke w ap swiv, Tele Kreyòl, ki toujou vin jwenn nou, nou an dirèk, e nou ap pale sitou de istwa konferans anyèl k ap òganize la a, samdi ki pral vini an. Alò, doktè Métayer t ap ba nou kèlke enfòmasyon de sa ki pase, an tèm de pwen enpòtan ke n te sitou rekeyi e kolekte nan dènyè konferans ke n te genyen yo. Nou pale sitou de etablisman de yon sant kiltirèl ayisyen, pèmèt ke ta gen yon radyo nòmal ke Ayisyen posede, e pou n pale sitou kòman ke medya kapab òganize li, e nou pale de edikasyon, kòman ke yo te kapab sèvi de defans pou pèmèt ke gen yon reprezantasyon ayisyèn nan tout administrasyon, sitou nan lekòl piblik pa bò isi. Men nou gen ansanm avèk nou Marjorie, nou konnen ki travay nan administrasyon pa bò isi, kapab di nou un peu de ki reprezantasyon kominote ayisyèn nan, sitou nan grand vil Boston sa a, paske nou di gen Ayisyen anpil pa bò isi. De kisa ke nou reprezante nan sans sa a? Avan m reponn kesyon nan, mwen vle di Doktè Métayer mèsi, paske gon pil enfòmasyon sa yo m tande ke m pa t konnen kijan yo pase, paske tout bagay sa yo, m te nan high school lè ke yo t ap pase, m konn kanpe pou yo, men m pa t konn background nan. Alò, sa w vle di la, ou vle di Doktè Métayer granmoun Ah, mwen vle di, mwen di travay la w fè bon travay, paske si ke mwen menm, mwen santi ke tout bagay sa yo, travay ou te fè yo, mwen rejwi de yo menm. Ebyen, m byen kontan w di sa, e se sa k fè, se sa ke moun pa konprann. Anpil moun toujou di, bon, nou te di nou t ap fè yon sant kiltirèl, men sant kiltirèl la pa fèt. Ou te di ou t ap fè yon credit union, men l pa fèt. Exactement. Men yo pa konprann ke gen yon plas ke w fè avèk yon estrikti ke w fè, a tèl pwen kounye a ou pa ka fè eleksyon nan Boston san ke w pa pase, ou pa pase pa kominote ayisyèn nan. Exactement. Si w ap pale de sa, l ap pase 86, imajine w ke kounye a, an census 2000 lan ki fèt lan, 2010 lan, ke Ayisyen nan Boston kounye a, se twazyèm gwoup imigran ki genyen. Ki vin ba nou plis pouvwa pou travay sa yo ke ou te di nou ka fè yo, si nou mete tèt nou ansanm, apa de diferan konferans sa ke ki pral genyen samdi an, n ap ka mete tèt nou ansanm pou nou pale de sa, pou nou wè kijan ke tout sòt de resòs sa yo kounye a nou genyen an, resous sa yo nou genyen an nou pa t genyen avan, kijan pou nou fè tout sa w sot di yo an reyalite. Alò, lòt bagay m ta renmen ajoute pandan ke, avan w reponn, elabore plis sou aspè sa a, alò, yon pwen ke m vle fè, yo fè m konnen ke fut un temps nou te dezyèm gwoup etnik nan Boston. Nou vin nòmalman diminye, nou vin pran twazyèm pozisyon e ou te fè konnen ke genyen kounye a la d'autres data ke n ap kolekte pou nou wè èske nou pa reprezante dezyèm gwoup etnik nan Boston. Men avan, eseye panse sou sa pou nou menm, men nou gen ansanm avèk yon lòt manm HAU ki avèk nou menm, ki pral ba nou anpil enfòmasyon sou zafè sizyèm konferans la k ap fèt la. Alò, m ap ba l opòtinite pou l prezante l, epi aprè m ap retounen avèk ou menm, Marjorie. Bon, nou salye tout zanmi k ap swiv nou sou Tele Kreyòl e nou salye w, Pastè Fleurissaint. Se pou nou yon plezi pou ke nou la aprèmidi a, ki se dènye fwa, dènye okazyon vrèman n ap genyen nan pwogram sa pou nou prezante, pou nou pale de konferans ki gen pou fèt 8 septanm lan. Alò, m salye ou, Doktè Métayer, Madam Alexandre. Se yon plezi pou m la avèk nou aprèmidi a. Mèsi. Ok. Alò, Nesly, ou kapab nòmalman eseye elabore pou Marjorie. Kote nou rive kounye a la, e kisa ke n ta renmen wè nou akonpli pandan ke nou pral pale de sizyèm konferans la? M panse ke yonn nan bagay ke Marjorie sot pale ki ekstrèmman enpòtan, se ke se plas ke Ayisyen jwe nan Boston e plas e vwa ke nou reprezante. Paske tout efò dòganizasyon sa yo pa pase inapèsi pou moun ki nan otorite, pou fondasyon, pou gouvèneman yo. Donk yo konnen prezans lan, e sa k fè kounye a la, epi lòt bagay ki vin ekstrèmman enpòtan tou, ke moun pa janm ka konprann, e Ayisyen pa konprann. Ayisyen toujou konprann ke Ayisyen pa òganize, Ayisyen pa gen prezans. Ebyen, otorite lokal yo, yo pa gen anyen serye y ap fè o nivo de edikasyon, o nivo de sante piblik, o nivo de kominote devlopman pou yo pa make sure ke yo mete Ayisyen, vwa Ayisyen reprezante. Donk, kapasite dòganizasyon sa a ba nou yon estrikti de reprezantasyon anndan bagay k ap pase isit. Men lòt bagay ke l fè tou, ke l fè tou, li fè plas pou pitit nou yo. Pa egzanp, kounye a, si w al nan City Hall, lè prèske nan tout depatman yo, w ap jwenn anpil Ayisyen ladan yo. W ap wè anpil Ayisyen ki nan pozisyon trè enpòtan ki pa fèt. Donk, kisa sa siyifye? Se pa paske nou pa reyalize yon bagay ki fè ke l pa gen yon enpak nan lavi nou. Èske w wè sa m vle di w? Men kounye a, nou ta renmen kanmenm mete estrikti, e kounye a n ap pale, n ap di, bon, kounye a n ap reyalize, nou ta renmen fè yon dyalòg ansanm avèk tout moun pou nou avanse pi devan. Pa egzanp, m ap ba w yon egzanp, ide de centre culturel la, e se pa, nou gen kèk jou n ap pale de li. Miami arive reyalize yon centre culturel ki rete Centre culturel Toussaint Louverture anndan Miami. E m panse ke yo pase pa menm pwosès ke yo genyen an. Bon, nou kapab di gen anpil moun, gen plis Ayisyen nan Miami, men Boston se pa yon kote ki si pòv pou nou pa ka rive mobilize resous pou nou kreye yon centre culturel ayisyen bò isit. Men sepandan, diskisyon yo pa, nou sipoze pran diskisyon yo pou nou ale nan plan planifikasyon, nan ki aksyon ke nou dwe fè. Eskize m wi, doktè. Youn nan bagay ke mwen renmen anpil, ke n ap fè kounye a, M dakò avè w, fò n sispann pale mete la. Kounye a li concrete, nou gen moun yo la, tout moun bezwen travay, nou bezwen al nan tout plan yo, pa sèlman di nou bezwen yon sant kiltirèl, pa sèlman di nou bezwen òganizasyon sa yo, but pou nou mete tèt nou ansanm, pou nou vini, pou estrikti a deja la, pou nou di, men kilè n ap kòmanse, Men sa nou bezwen, men tout step nou bezwen fè, fò ke gen aranjman an. Fò n fè step by step, fò ke li sou papye. Se diferans lan sa wi. Nou pa jis di nou bezwen fè l. Fò gen accountability. Alò m konprann nou gen yon blueprint ki deja etabli deja, se kòman ke nou pral fè pou nou pase avèk faz d'implémentation an. Exactement. E sesi li baze premyèman an kolaborasyon etwat ki dwe egziste antre tout sektè ki konsène nan kominote a. Evalyasyon. Se yon evalyasyon ki bezwen. Pou kòmanse, nou gen kominote a la. Fò nou fè yon evalyasyon pou nou konnen konben moun ki genyen nan kominote a ki pwofesyonèl. W ap gade yon kominote kankou yon kominote ayisyen, nou ka di konsa, ki renmen lekòl. Tout paran toujou bezwen pitit yo al lekòl, yo bezwen pitit yo rive. Men si w gade nimewo yo, w gade konbyen pousantaj ki vrèman fin fè bachelor yo, konbyen pousantaj ki fè master yo, konbyen pousantaj ki fè PhD yo, li ba. Li ba. So tout sa yo, yo soti de edikasyon ke nou ta renmen fè nan kominote a, pou moun konnen ki sòt de resous ke kominote a genyen e ki kote nou prale. E se la nou vini nan konferans ki pral gen samdi an. Definitivman nou gen pou nou pale de aspè edikasyon an. An efè, nou gen yon workshop ki dezinye egzakteman sou zafè edikasyon an. Men, jiskavan nou ale pi lwen, gen yon pwen ke nou soulve an tèm de sa ke kominote a, oubyen diferan manm, diferan òganizasyon deja fè. E m panse pafwa se sa tou ki konn anpyete ke nou fè avans. E m ap sonje, lè m gade istwa African American, Ameriken nwa isit, lè nou konsidere dan lèzane 50, 60, menm lè 70, sa yo te fè, e w gade kounye a, fò ta di w santi yo t ap lite, yo rive nan yon pwen, yo sispann batay, fò ta di yo genyen. Sa ki sèten, sè ke nou pa fin genyen, nou poko genyen batay la. Se yon lit a lon tèm li ye, e m panse òganizasyon, lidè ki te la avan yo, yo fè yon pakèt travay vrèman, se yo menm ki ba w opòtinite pou te fè sa w te fè yo. E m panse moman jodi a, nou gen yon bagay pou nou di avèk pwòp tèt pa nou, ki eritaj n ap kite pou jenerasyon k ap vini an, pou pitit mwen, pitit ou, pitit pitit nou. E m panse se egzakteman sou tèm sa ke ane sa, ke konferans lan ap fèt. E m panse nou pral pale plis de li, men pou nou retounen sou zafè edikasyon an, premyèman m vle fè tout moun konnen ke onètman nou gen pou n pale sou edikasyon de pre-K jiska inivèsite, trade school. Men an menm tan, fòk mwen tou enfòme nou ke nou pa envite timoun vini nan konferans lan akoz de kote nou ap fè l la. Malerezman. Men an menm tan tou, nou vle voye yon mesaj trè klè bay tout paran, bay tout young adults, jèn moun pou yo vini. Pou ki rezon? Nou gen des ekspè k ap vini vin pale avèk nou sou zafè edikasyon. Li vrèman enpòtan pou nou konnen, menm jan n ap pale de edikasyon, konbyen ki gradye avèk yon bachelor, konbyen ki al nan master, et tant d'autres. Chif yo la, nou kapab dekouvri yo. Men kesyon nou dwe mande tèt nou, se èske nou fè preparasyon, èske nou te prepare timoun sa yo pou yo konnen kisa yo gen pou yo fè fas avèk yo e kijan yo kapab simonte obstak yo. E m panse konferans lan pral ede reponn kèk kesyon sa yo. Dezyèmman, Konferans la pa pral reponn tout kesyon ki genyen dans le monde entier nan ti bout tan ke n genyen an. Doktè Mété t ap pale ke youn nan seyans yo, yo te fèt pou 2 jou. Nou sèlman fè yon jou. Men nou panse ke gen des enfòmasyon ki kle, gen yon seri de tèm trè espesifik ki pral devlope, e tou ap gen yon seri de lòt sijè anvwazinan ke nou gen pou nou pale de li menm, ki enkli edikasyon definitivman, Dakar TPS ke nou konnen Pastè Fleurissaint trè pwòch a li menm, trè sansib avèk sa. Se ke nou gen yon latriye de sijè nou gen pou nou pale e m panse edikasyon definitivman l ap jwe yon wòl. An efè, tout sijè yo, tout pwen yo, se o nivo de edikasyon, pa edikasyon fòmèl Egzakteman, se sa m te vle di. Men edikasyon dan le sans de sivik, responsabilite sivik, politik ke nou genyen, espesyalman tankou jodi a, n ap gade se yon jou deleksyon. Konbyen Ayisyen ki pa al vote? Ki ta sipoze al vote, ki pa al vote? Alò nou pral E konbyen Ayisyen nòmalman ki sitwayen ameriken ki pa anrejistre pou yo vote? Alò, tout aspè sa ki pale de edikasyon sivik. Alò, pandan ke nou sitou mansyone edikasyon, fò n di w ke nou genyen yon glimpse ki kòmanse, nou kapab di, e sitou se avèk Haitian Dual Language Program. Se premye pwogram ki etabli nan tout Etazini an, nan nivo kindergarten, ki nou kapab di kounye a la a, ki ap kontinye, paske nou kòmanse ak K1, K2 pral rantre semèn pwochèn nan la. Wi, an septanm. Alò, e sesi, sa vin pèmèt ke nou travay avèk kominote ayisyèn nan, ki pèmèt ke lekòl Malahant, li vin genyen yon lòt pseudonym, se pa tout non an, li pa rele Malahant sèlman, li rele Malahant Home of Toussaint Louverture Academy. E sitou, se pa rapò avèk kolaborasyon kominote a e asosyasyon paran ki pèmèt ke sa kapab fèt. Pastè Fleurissaint, lè w di sa, m ap mande konbyen Ayisyen ki vrè, konbyen Ayisyen, konbyen moun nan kominote a ki vrèman konprann enpòtans sa ki fèt la. Paske w imajine ou se yon gwoup, ou nwa, swadizan w pòv, menm lè l pa toutafè yon verite, pou nou menm nou gen opòtinite pou ke yo mete langaj pa nou anndan peyi a. Alò, sa poutèt pa l gon etranje yo lè yo gade nou, yo toujou panse nou bokou mye òganize pase jan ke nou menm nou panse nou òganize. Se ke pou lòt moun, pou lòt moun yo panse nou byen òganize. Natirèlman, Oubyen konparativman. Pastè Fleurissaint okouran de sa, li pran anpil òganizasyon pou sa fèt. Egzakteman. Li pran anpil travay pou sa fèt. E menm lè l pandan la, si nou pa kontinye travay a fòs dèyè li, li ka ale nenpòt ki lè. Li ka ale nenpòt ki lè. E lòt bagay ki vin ekstrèmman enpòtan, bon ke nou pa vle, bon natirèlman politikman nou pa vle tèlman pale de sa, men nou osi gen anpil opozisyon ansanm avèk patikilyèman nwa ameriken yo. Paske pafwa fòs prezans nou, fòs dòganizasyon nou, vin reprezante yon challenge pou yo. Bon, mwen menm m ap di Ayisyen, se nou, nou bezwen nwa ameriken yo, nou bezwen sipò yo, e nou menm nou sipoze fè yon ti kal efò. E nou menm nou toujou di sa nan dyalòg nou, nou yon ti jan mete tèt nou twò piti tou. Nou pa gade Karibeyen yo, nou pa gade Ameriken, tout afè nou se nou menm. Donk li enpòtan ke nou fè, ke nou fè ti pa sa, ke nou fè elaji kad de outreach yo. Men sa ki enpòtan, pandan w di sa, se ki serye, e ke moun pa ka konprann, se anpil òganizasyon ki mete l sa. E m ap pale w nan tout nivo, o nivo de kominote, o nivo de gouvèneman yo, e o nivo de majistra yo, eksetera. Donk, gen anpil efò ki fèt, donk nou dwe kontinye fèt. Vin nou al tounen back sou konferans lan. Si mwen menm mwen t ap, mwen menm ki mete men m nan bagay sa depi kèk tan, jan Marjorie sot di a la, e m panse ke nou tèlman gen resous kounye a, anndan kominote Boston an. Nou tèlman gen moun ki diplome, e tout moun ki diplome, e lòt bagay ki vin genyen, nou kwè diplòm nan kòm yon benefis edikasyon, men li se osi yon benefis ekonomik. Egzakteman. Paske moun sa yo, lè nou menm te fèk vini nan jenerasyon nou, nou t ap, gen anpil nan nou ki fè taksi, ki travay nan nursing home, eksetera, ki arive kreye nouvèl jenerasyon sa a. Nouvèl jenerasyon sa yo, premye djòb yo 50 mil, 60 mil dola y ap ye. Wi, wi. Donk, Dès le départ. Dès le départ, o depa. Donk, nou gen yon pwa ekonomik ke nou pa reyèlman arive a absòbe, paske sa ki rive, nouvèl jenerasyon sa, paske pa gen estrikti sa pa la, paske y ap viv, lè yo sot nan Harvard, yo sot nan Northeastern, yo sot nan BU, epi yo vin di ok, yo gen yon kominote kote moun ap pale, pa gen estrikti pou yo avanse, yo mache. Yo mache. Donk, konferans sa, se lè n ap pale li, se kapasite ke nou gen pou nou kapab òganize tèt nou, kapasite nou genyen pou nou kapab pran kominote ayisyèn nan, mennen nouvèl jenerasyon sa, ki yon jenerasyon de pwa, e fè yo angaje nan lavni kominote ayisyèn nan. Se sa k fè, fò ti eskize m, se sa k fè konferans lan samdi an, nou envite tout moun. Egzakteman. Nou poste l nan Facebook, nou tweet li, nou email li, nou mete l tout kote. Paske nou bezwen ke tout kominote ayisyen an, avèk tout zanmi, tout zanmi ki pa ayisyen, men ki travay pou kominote a, pou yo vini ansanm avèk nou, pou nou ka wè ki jan ke tout rèv sa yo kominote a genyen an, tout bagay sa yo nou bezwen vin fè a pou kominote a ka kenbe, ka kenbe, ki jan nou ka fè l yon reyalite. Definitivman. Nou pa ka fè l pou kont nou. Non. Alò, sepandan, nou gen yon kesyon sou aspè sa a, wi. Alò, piske ou konnen nan konferans presedan yo, kèlke konklizyon ki te pran, asavwa palan de devlopman ekonomik kominote ayisyèn nan, palan sitou de etablisman de radyo, palan de demand e sitou de reprezantasyon ayisyen e sitou nan administrasyon, sitou lekòl piblik pa bò isi, de sa. Alò, nou menm, se kisa ke nou panse nou ap entegre plis nan konferans ke nou genyen pou ane sa a? M ka reponn kèlke bagay. Go ahead, go for it. N ap pote plis toujou. Paske youn nan bagay n ap pote, nou bezwen ke moun yo endepandan. Nou pa vle pou kominote ayisyen an konte sèlman sou travay 9 è pou 5 è a oubyen 7 è pou 3 è a. Nou bezwen kominote a vin yon resòs pou tèt pa yo, pou yo ouvè biznis pa yo, pou nou chèche ki lòt jan ke nou ka antre enkòm, nou ka travay avèk tèt nou. So, tout sòt de workshop sa yo n ap fè pou nou moutre moun yo, pou nou di yo, men ki kote ou ka ale. Tankou, jan m wè bagay la, se si ou konnen enfòmasyon an, fò w pataje l. Si w kenbe l pou tèt ou sèlman, kiyès w ap avanse? Ou p ap ka avanse tèt ou paske on sèl mi pa manje kalalou. Alò, pale e sitou etabli yon sant kiltirèl, li toujou fè pati de sa, paske sa se Sa se rèv pa m. Bon, kle. Alò, dezyèmman, pale de kreyasyon de byen. Tout sa yo toujou la, paske nou te reyalize, oubyen ekip ki te la anvan an toujou te reyalize yon fòs li ye. Men m panse youn nan aspè ke nou vle vrèman chita sou li ane sa, se sa nou ta rele yon angajman. Alò, gen yon angajman ki sipèfisyèl. Nou pale l, nou vle l wi, men l rete fò ta di se yon rèv. Nan konferans sa, nou ta renmen tout moun soti avèk yon angouman pou si, menm si se 5 kòb y ap mete nan yon kote, pou sa yo di yo vle fè a fè l. Nou ta renmen pou chak Ayisyen, si se 1 è tan yo pral bay pou yo fè yon volunteer oubyen nenpòt sa l ye a, se yon angajman paske gon sistèm ameriken an di konsa talk is cheap. Nou tout la nou gen ase ide pou nou ta fè yon konferans pou tèt pa nou. Tèlman nou chaje avèk ide. Sa ki manke vrèman se aksyon. Nou ta renmen pou ke chak grenn moun ki vini nan konferans lan vini avèk yon espri de pataj, yon espri pou vin bay, vin mete men ansanm, pou ke rèv 10 an, 15 an, petèt ki pa t janm sou papye, kounye a, èske n ka travay li ansanm? E ou te poze yon kesyon talè a an tèm de kisa ki inovasyon nou ap mete. M panse anpil fwa gen anpil nan nou menm ki gen ide biznis vrèman, e nou konnen gen moun k ap vini, k ap vin pale strikteman sou biznis, kòm madam Alexandre te di, an tèm de etabli biznis, jere biznis. Men gen yon seri de moun nan kominote a ki gen yon seri de plan trè espesifik. Nou pa di konferans lan e pou yo sèlman non, men nou ankouraje tout moun, m te di sa deja nan yon emisyon, tout moun ki gen yon plan, ki gen de zide ke yo te kòmanse ap fòmile, nou di w vin avèk li. Osi byen ke nou ap gen yon seri de moun k ap vin prezante de pwen trè espesifik, men ap osi gen de dyalòg. Nan dyalòg la, petèt ou te gen yon plan anba matla ou, ou pa t janm pataje l a okenn moun. Petèt se va okazyon pou ou pataje sa avèk yon moun, epi moun nan di, o, o, m t ap panse sa 20 an avan wi, kijan n ka mete men ansanm pou n travay? E dayè, nou pral antre sou yon seri de bagay lojistik pou konferans lan, men youn nan bagay ke nou mete nan pwogram nan, 9 è a, nou di konsa se breakfast registration, men yon bagay ki osi enpòtan, ki pi enpòtan pou mwen menm pase breakfast la, se sa n rele networking nan. Networking nan se opòtinite ke w genyen, an efè, si w se yon businessman, businesswoman, mache avèk resume w, mache avèk business card ou, petèt ou ka gen yon ide, e la ou wè moun nan, ou tou ba l business card ou. Pataje ide ke n genyen an, ann mete men ansanm, paske youn nan bagay nou idantifye, sè ke Ayisyen la, wi, Ayisyen nan diferan echèl vrèman, nan City Hall, nan State House, nan private, nan investment. Men nou chak ap aji nan yon fason endepandan. Kolektivman, vrèman, nou epapiye. Nou epapiye. Se sa nou rele silos. Men si nou te mete tout fòs sa ansanm, ooh, man. Kisa n t ap fè? Man. E men se menm konvèsasyon sa. Lè ou di, lè n ap pale de biznis, diferan biznis kòm nou sot mansyone a la, sa n vle di w pa sa, tout rèv sa yo nou genyen an, yo pa ka vin yon reyalite si ke ou pa pataje lajan. Tout bagay sa mande lajan. Wi, an efè. Fò tout moun ta mete men ansanm, se pa wè tèt mwen sèlman, wè pitit pa m yo, e pou pitit pa m yo avanse, fò m wè tout lòt pitit pa lòt moun yo tou, kijan pou nou fè. Kominote, kominote a, e kominote a. Natirèlman, gen yon bagay pandan w ap pale de sa ke m anvi fè yon ti tounen. E nou te fè yon assessment konsa, nou te santi ke te gen yon ti pwoblèm pou nou kreye lyezon sa. Nou te kreye yon konferans espesifikman dedye a legliz yo. Legliz katolik e batis ansanm. A tèl pwen nan konferans sa a, kote nou te gen, m kwè se katriyèm konferans lan. Sektè relijye a. Sektè relijye a. Sektè relijye a reyini ansanm. Paske nou, paske pandan nou di sa, e m ap byen, m byen kontan, m ap fè yon ti rapèl, m ap fè yon ti bak, m ap fè yon ti bak tou piti. Pandan n ap di yo ke se òganizasyon ayisyèn yo pa òganize, pa gen resous. Si nou remake, pa egzanp, nan Boston gen 50 legliz. M ba yon egzanp konsa. 50 legliz sa, m konnen gen bokou plis. M konnen gen bokou plis, men m ap bay egzanp lan. Nan 50 legliz sa yo, yo gen building pa yo. E pafwa dè milyon dola. Donk, si w gade kapasite de finansman pa yo menm. Paske m pa janm kwè gen yon biznis k al nan City Hall ki mande yon ti prè bankè, ki mande yon èd pou yo ka fè yon fonksyone. Sa vle di, kominote ayisyèn nan deja montre ke l gen kapasite pou l jere e egalize bagay sa yo. Donk, se kounye a, jeneralman, sa n t ap eseye fè, èske gen posiblite pou gen yon transfè de kapasite de, nan, ke nou wè nan sektè relijye a, pou l kapab manifeste nan lòt bagay. Pa egzanp, m t ap gade nan patikilyèman nan Dorchester. Nan Dorchester, pou kont pa li, gen prè de 10 milyon dola denvestisman ayisyen nan legliz, nan lokal, nan prezans. Ou wè sa m vle di w? E sa, lè m di sa, m ap pale top 3, top 3, 4 yo. Pa menm si w pran tout ansanm. Pa egzanp, nou gen legliz Kwab Academy a ki fè yon envestisman de 3 prè 4 milyon dola nan Randolph. Èske sa vle di w? Donk, kapasite a deja la deja. Se kòman nou pral fè pou nou kapab mobilize li. E se nan sans sa a, n ap toujou fè dyalòg yo ansanm avèk sektè relijye yo, men nou konnen kapasite a la. E sa w di a, se ki estrikti ke nou gen pou yo ka, pou kanalize resous sa yo. E se la ankò m ta renmen pou ETU pran wòl li. Paske kanmenm, tout moun toujou ap plenyen, ETU pa fè ase, ETU pa la. Monchè, w konn sa k pase? Pa gen lòt. Malerezman, pa gen lòt, se nou li ye, vin nou pran responsablite nou, pou nou angaje moun, pou nou kreye sistèm sa yo, estrikti sa yo. Doktè, ban m di w yon bagay byen senp. Si ke ou twouve ETU pa fè yon travay, mwen ankouraje w vini. Sa vle di gon bagay ou menm ou ka pote ke nou pa genyen. M toujou pare pou m tande kisa moun ka bay, paske nou toujou bezwen èd. Definitivman. Nou toujou bezwen èd. Men pou konferans lan, konferans sa, se yon konferans ki gen tout diferan bagay. Youn nan workshop m renmen anpil nan konferans lan pèsonèlman, se mental health la. Se mental health la. Alò kounye a ou vle, alò, fè yon ti kanpe non, paske. Gon plizyè workshop, men lè n ap pale de moun, n ap pale de kominote a, ou pa ka fè lajan, ou pa ka al travay, ou pa ka ouvè biznis, ou pa ka al lekòl, toutan ke tèt lan li menm, li pa chita sou epòl li. Fò gen sante pou tout bagay sa yo fèt. Wi, wi, alò non, apa de, sitou de sante fizik oubyen sante mantal, kòman ke sa te dwe etabli, men nou gen yon lòt sitiyasyon osi k ap dewoule anndan kominote a, ki vin transfere, si w ta vle di, non, tranzisyone, ki vin koze yon seri de lòt pwoblèm de twoma. Yon seri de lòt pwoblèm ki vin rive la, an se sans emosyonèl. Wi, definitivman. Paske pwoblèm imigrasyon an, li jwe yon wòl preponderan. Massachusetts sèlman nou genyen 5000 fanmi ayisyèn, nòmalman ki detantè de tps, e nou konnen ke se mwa n ap konte, nou gen 10 mwa sèlman, e si w eseye pran timoun yo, fò n gen nenpòt, dizon 400, petèt 400 a 500 timoun, nòmalman, ki fèt de paran tps nan Massachusetts. Paske yo pale nou prèske de 27 000, tande byen, 27 000 timoun ki ne de paran ki gen tps. Ou kapab eseye konprann kòman sitiyasyon an ye. Se yon aspè pou nou abòde osi nan sijè a, kisa moun sa yo kapab fè, kòman paran sa yo ta kapab sitou reponn avèk bezwen sa a ki genyen. E m kwè ke workshop sa a ap byen tonbe sou aspè sa. Bon, an efè, se pa menm yon sèl, men gen omwen de repriz kote nou pral pale de, premyèman, de afè oubyen de efè migrasyon genyen sou sante mantal. Anndan konferans lan tou, nou pral pale de diferan lòt rapwòch ki touche aspè sosyal la. Lè n di sosyal, nou vrèman ap panse de sa n rele social e emotional well-being, ki enkli sante, sante mantal. Men, youn nan bagay ke ekspè yo, nou ap gen yon moun, bon, m kapab di non li, natirèlman, pou moun ki fanatik li yo ka gentan fè pwovizyon pou yo vini, se Madam Gina Dessources ki gen pou l pale avèk nou, ki soti de Haitian Mental Health Network. Li gen pou l vin prezante nou sou zafè sa. Ki efè migrasyon genyen sou sante mantal, espesyalman pou timoun yo? Dezyèmman. Ok, hold your thought. Pou dezyèm pati a, w ap ba nou l talè, n ap pran yon poz epi n ap tounen talè. Dakò. Dat lan. Wi, wi. Alò, n ape sitou pale konsènan sizyèm konferans anyèl ke Haitian Americans United ap genyen samdi 9, samdi ki se, e pa 9 non, samdi 8 septanm, 8 septanm ke l ap ye. E nou fè w konnen ke konferans sa ap fèt nan yon nouvo sant grandèt ki rele Blue Hill Adult Day Health, ki chita nan 995 Blue Hill Avenue nan Dorchester. Plizyè fwa bagay yo fèt nan Mattapan, se nan Dorchester ke l ap fèt, e se yon nouvo sant pou grandèt ki rele Blue Hill Adult Day Health. E nou remèsye zanmi nou Josué Renaud ki pèmèt ke nou kapab itilize fasilite sa a. Alò, n ap pale sitou ansanm avèk zanmi nou Smith Mambetcheyou ki kowòdonatè, Madam Marjorie Bernardo ki kowòdonatris, e sitou avèk Doktè Nesly Métayer, nòmalman, ki angaje l depi nan premye, dezyèm konferans la, k ap ba nou istwa e sa ke nòmalman nou ta dwe espere de konferans la. Ou t ap pale dezyèmman, Smith. Dezyèmman, youn nan bagay ki vrèman enpòtan ke nou ta swete tout moun gentan vini pou yo tande, paske nou bezwen bay kominote a yon sòt de kont randi de ki kote nou ye avèk kesyon de tps DACA. Nou konnen gen yon, sa nou ta rele yon trial, nou kote nou rele gouvènman an nan tribinal pou nou di, ey, sa k fèt la l pa bon, kijan nou ka gade sa. Nou ta renmen ap gen yon moun la, yon reprezantan legal, tout moun ke nou ap gen envite ki vin prezante yo, se pwofesyonèl yo ye. Se ke se pa yon moun k ap pral voye dan lè san ke yo pa gen yon seri de chif, yon seri de enfòmasyon. So, sa se premyèman. So, nou ta swete, bon, fòmèlman mande sa. Mwen mande, o non de HAU, o non de kominote a, pou tout moun alawonnbadè, kèlkeswa nan kote w ye a, depi w ka tande m, ou ka wè nou, e l poko 8 septanm, silvouplè vini nan konferans anyèl ke HAU ansanm avèk diferan partners li yo, li ap fè 8 septanm de 9 è a 5 è. Pastè Fleurisien mansyone ki kote l ap fèt, nan 995 Blue Hill Avenue. E lòt bagay ke m ta renmen sinyale, lè nou di 9 è pou 5 è a, se pa 9 è nou vrèman vle di 11 è. Moun ki sèvi avèk mwen deja, nou konn kijan m fonksyone. E HAU se yon bagay n ap eseye travay sou li seryezman, ke lè nou bay yon lè pou ke lè a respekte. Si w vini a 11 è, w ap deja rate yon pakèt bagay. Se, reyèlman, se 9 è pou enskri, pou manje ansanm avèk nou, pou fè networking, e nou ap deja gen video slide k ap jwe ant lè sa. 10 è, se mo fòmèl k ap pwononse pou ke nou kòmanse. E yon fwa nou kòmanse, lè n ap pran break ankò, se pou lunch. Ok, midday for lunch. Alò, nou pale de diferan atelye ke w pale, m kwè ke si n pa kòmanse bonè, nou p ap gen tan sitou kouvri tout. Yon lòt bagay m bezwen mansyone, Youn nan bagay nou t ap vrèman apresye, se si moun yo ta enskri bonè. Nou gen website lan nan Eventbrite. Si w ale nan Facebook, w ale nan HAU, nan Facebook, ou gen link lan. W ale nan Eventbrite, ou klik sou li, tikè a free, pa gen lajan w ap peye, se jis nou vle w vini pou w aprann. Anrejistre silvouplè si w ka fè tout anrejistreman, anrejistre pou pwogram nan, bay. Bay enfòmasyon ou epi y ap annik di w vini. Thursday, jedi. Poukwa pa mèkredi? Mèkredi. Mèkredi a 11 è di swa, n ap rale tout enfòmasyon an. Sa vle di lè ou menm ou vini samdi, badj pou non w ap gentan la deja. Ou p ap bezwen e lè sa pou ap kanpe sou liy, pou ap ekri papye, men tout bagay ou gentan antre deja pou nou ka, l ap ede nou. Paske nou bezwen konnen konbyen moun k ap vini. E pou nou fè preparasyon tou. Manje, preparasyon papye, gon pil preparasyon. Alò, tande, Doktè Nesmy te di, nou te gen prèske 100 moun ki te reyini nan konferans ke nou te deja òganize yo. E vwala ke si nou gen, nou bezwen plis ke 100 moun nan konferans sa a. E se sa ke nou ta renmen degaje. Wi. Ok. Paske m pa konn pou lòt moun, men m konnen nou menm nan HAU, mwen menm pèsonèlman, nou fè travay nou pou nou voye enfòmasyon ale, nou voye lèt ale bay kominote a, nou voye email ale, nou fè tout sa nou kapab paske nou vrèman panse ke ansanm nou ka fè kominote a vini egzakteman, m pa konnen. Non, mwen menm, jan ke m toujou mete li, m di konsa m ta renmen pou tout kominote a vaye sou nou. Sa vle di, gon lè k ap rive n ap oblije di moun yo, eskize wi, kapasite plas la p ap kapab pran lòt moun, w a oblije vini yon lòt lè, vini lòt ane. Paske pa gen okenn rezon pou ke HAU ap fè yon konferans ki gratis, free of charge, pou ke tout kominote a pa reponn, vini asiste, w ap manje, w ap tande, w ap aprann, e l ap ede ou pou ke w pi byen etabli. E lè nou pale de legacy a, nou pa vle ke... Alò, pale m de tèm nan. Ki tèm ke nou gen ane sa a? Tèm nan se A Commitment to Measurable Community Actions for a Lasting Legacy. Se yon angajman mezirab de aksyon kominotè pou yon eritaj dirab. Alò, ekspè yo va vin tradui l pou mwen nan, men se sa l ye. Paske sa k rive se ke anpil fwa nou pale, nou aji, men èske nou kapab mezire yo vrèman, ki diferans nou fè? Dezyèmman, èske vrèman yo ap rete, èske yo dirab? Nou ta renmen pou pitit mwen kapab di konsa, oh papa m te involve nan sa wi. Anvan m ale, gon envitasyon m ta renmen lanse a tout jèn moun, please, this conference is for you, young folks. You are part of this generation one way or another. You might be a younger generation, but you are also part of this. You are part of the solution. So we invite you to come on September 8th, Saturday, September 8th from 9 to 5. It's free of charge. Please tell your friends. If you are watching this through Patriot TV, please share it so that everyone can know about it. September 8th, Télé Créole. Alò, youn nan bagay ki enpòtan, se ke m si e sèten, Doktè Nesly te kòmanse wè nan ki fason ke nou te kapab gen yon mouvman avèk des jeunes, jis pou kapab pran sitou, Relèv la. La relève. Wi. M kontan w di sa, paske katriyèm konferans lan ke nou te fè a, se te gen yon prezans de jèn, yon mobilizasyon jèn. E antouka, se prèske menm bagay la ankò ki rive. Jèn pa gen pasyans pou anpil pale. Jèn bezwen ale pou aksyon. E donk, se la ke nou di ke jèn yo bezwen aksyon, men yo sipoze konnen ke aksyon sipoze fèt pa yo tou. Non, se yon pwosesis. Èske w wè sa m vle di w? Donk, e se sa m panse ke angajman ke nou fè a, do not come just to be a listener, come to be engaged. Because this community, it's your community. Exactly. And, you know, but, you know, whether you want it or not, we're not going to be there tomorrow. So the leadership has to be taken by the leadership, by the youth, and this is really what we want to do. So we have, nou te genyen jèn, e nou toujou gen jèn prezan. Men sèt fwa si, sa m renmen nan konferans sa, se yon mobilizasyon, se yon mobilizasyon kominotè. Yon mobilizasyon kominotè, paske tout refleksyon sa yo deja fèt deja. And Youth Connection is gonna be there too. They are going to present. Donk, mobilizasyon deja fèt. Kounye a se kòman n ap fè pou nou mete resous e estrikti. Byen fèt ke mwen di estrikti. Paske konvèsasyon yo enpòtan. Men pou ale de lavan, fò w konn ki moun ki pran chaj pou pran tèl responsablite, ki moun k ap pran li, ki moun k ap bay resous yo, si y ap bay resous, ki kote l ap bay. Donk, m panse ke, ankò yon fwa, n ap di, moun ki bò isit la, moun ki nan kominote a, pastè, jèn yo, pran posiblite. Ban nou chans sa pou kapab vin kote, patisipe ansanm avèk nou nan dyalòg ke n ap fè, epi nan aksyon ke n ap fè pou sou konferans k ap fèt samdi pwochen de 9 è a 5 è. N ap ret tann tout moun. N ap ret tann tout moun. Tout moun, tout kominote a. Se tout kominote a paske nou bezwen prezans yo. Se pa sèlman nou bezwen prezans yo, nou bezwen ide yo, nou bezwen patisipasyon aktiv nòmalman de kominote a nan gran konferans sa. E gon zanmi kominote a ki di m l ap vini avèk door prize. Anpil fwa nou fè aktivite sa yo, li vini, m pa t ko vle lanse sa, men door prize. Nou konnen door prize yo toujou limite, sa vle di e moun ki vin bonè k ap jwenn yo. Trè enpòtan. Alò, envitasyon an lanse pou sizyèm konferans anyèl ke Haitian American United ap òganize samdi 8 septanm, 9 è di maten jiska 5 è de lapremidi. E sesi l ap fèt nan adrès sa a, Blue Hill Adult Day Health, 995 Blue Hill Avenue, nan Dorchester. Se jis aprè, si w ap sòti sitou nan kote nò, se jis aprè stasyon ponpye a, fire station nan, se nan tèt gwo building ki make, gwo building ki make General Store la, se la ke l ap ye. Alò, si w ap sòti Matapenn, l ap sou men goch ou nan do building ki make General Store la, 995 Blue Hill Avenue nan Dorchester. Se la ke nou va genyen sizyèm konferans anyèl k ap fèt samdi 8 septanm, 9 è pou 5 è de lapremidi. Mèsi Doktè Nesly, mèsi Marjorie, mèsi Smith, mèsi nou tout ki t ap swiv pwogram Tele Kreyòl. Mèsi. Mèsi bokou.